M ap salye ou menm k ap gade videyo sa e m di w byenvini sou chanèl YouTube Gasmi Media. Jodi a nou pote yon nouvo tutoryèl, ou menm ki ta renmen konn kòman yo fè yon spot piblisitè odyo, jodi a se de sa nou pral pale. Avan nou antre nan sijè a, n ap mande ou menm ki ap swiv nou la pou w abòne avèk diferan chanèl nou yo sou YouTube, sou Twitter, sou Instagram, sou Facebook, Gasmi Media. Gasmi Media, w ap like chak paj la epi pataje sou tout rezo sosyo yo, tout sa nou fè, tout sa nou bay. Epi sou YouTube, w ap klike sou ti klòch notifikasyon an, sa k pral pèmèt ke chak fwa nou mete yon nouvo videyo, w ap jwenn notifikasyon an premye. E touswit, n ap kòmanse avèk sijè a. Sijè jodi a se kòman w kapab reyalize yon spot odyo piblisitè. Nou pral divize tuto sa a an plizyè etap. Nou pral di ke premye etap la nou pral jwenn se konsepsyon an, dezyèm nan se anrejistreman an, twazyèm nan se miksaj la, e anfen mastering nan. Pou premye etap la ki se konsepsyon an, nou di nan konsepsyon an ou kapab jwenn objektif, sètadi nan ki objektif ke w pral fè spot la. Pa egzanp, mesaj la si se yon pwodui ou pral vann, si se pwomosyon ou pral fè, si se yon spektak, fòk ou konn sa depi nan konsepsyon spot la. Answit, nou gen ekriti spot la, sètadi spot pa ekri nenpòt ki jan e ou sipoze ekri l selon lè nòm pou mesaj ou bezwen fè pase a, pou objektif la kapab atenn. Sètadi, gon apwòch pou fè, gen entwodiksyon, gen devlopman e gen konklizyon nan ekriti yon spot. Lòt bagay se dire spot la. Sètadi, gen spot ki 2, 3 segonn e ou kapab jwenn 15 segonn, 30 segonn, 15 segonn, 45 segonn, 1 minit. E ou sipoze ekri tèks la selon dire ke spot ou pral reyalize a. E nan konsepsyon an tou, ou jwenn validite. Pa egzanp, fò w deja konnen spot la pou ki dire l pral la. Sètadi, si se yon spot pou yon jou, si se pou yon mwa l ap dire, si se pou 1 an, oubyen si l gen yon dire endetèmine. Pa egzanp, gen de pwodui ke w ap vann, li ka fè 5 an, 10 an, 20 an ke pwodui a kontinye ap vann, sa se yon spot ou ka fè pou yon dire endetèmine. Men si se yon spot, pa egzanp, pou yon pwodui, pou yon pwodui k ap jiskaske stòk la epwize, sa fò w deja konnen l tou depi nan konsepsyon spot la. Answit, nou pase nan anrejistreman. Pa egzanp, pou w kapab fè anrejistreman an, fòk ou konnen karakteristik de baz ki genyen nan son. Pa egzanp, entansite, pwisans epi volim vwa a. Otè la, pa egzanp, si moun nan gen yon vwa grav, si se yon vwa grav pou w mete nan spot la, si se yon vwa ki medyòm oubyen si se yon vwa egi. Dire ke moun nan kapab pran nan pwononsyasyon silab yo, e anplis tou, ki tenb vokal, paske chak spot, chak piblisite ou pral fè, ou ka bezwen yon apwòch diferan e ou oblije chwazi yon moun diferan, depandaman de tip de vokal, sa nou rele tenb vokal la. Pa bliye ke nan spot la, se tèks la dwe ekri an fòm dyalòg. E nou di ke se yon dyalòg ki antre ou menm avèk oditè ki pral tande spot la. Se pa yon bagay ke w pral, moun dwe wè, se yon tèks w ap li, men se yon mesaj tankou sa yon moun w ap pale, w ap ba l yon enfòmasyon. Epi, pandan w ap fè dyalòg la tou, fòk tout ekspresyon yo pase. Pa egzanp, si se yon bagay ki mande yon etonman, fò w kapab fè l. Si se yon bagay ki mande fò w souri, si se yon bagay ki mande pou w fè yon eksklamasyon, yon tristès, yon jwa, eksetera. Pwochen etap la se montaj la. Pa egzanp, nan montaj la, nou divize l an de pati. Nou di ou kapab ajoute son ladan l. Pa egzanp, lè nou di son an, l kapab mizik. Pa egzanp, gen spot ki fèt avèk tout tèm mizikal la, vle di yon mizik ki fèt espesyalman pou pwodui a. E ou kapab tou genyen britaj. Britaj la, se nan spot la ou gen dwa mete lòt ti efè ki kapab rann spot la pi bèl. Pa egzanp, n ap pran egzanp de britaj, si w ap pale de yon machin, ou gen dwa mete yon son kote machin nan demare, ou gen dwa mete yon son kote moun ap bat men, yon son kle tou, si se yon spot w ap fè pou yon spektak, yon match foutbòl, ou kapab mete kote yon bwi kote moun yo ap rele, rele fè gòl, etsetera. Sa a se diferan son ke w kapab ajoute. E answit, nan montaj la, nou jwenn tretman vokal la. Tretman vokal la, nou divize l an de pati. Nou jwenn sekansaj oubyen sibdivizyon dè diferant pati de la vwa selon script la. Pa egzanp, m te di nou nan entwodiksyon an ke nan premyè pati a ke tèks la kapab ekri an entwodiksyon, devlopman, konklizyon. Konsa tou, ou pral fè sekansaj la, pati ki pral nan entwodiksyon an, w ap separe l, w ap gwoupe yo, pati ki pral nan devlopman, w ap gwoupe l, e pati ki pral nan konklizyon an, w ap gwoupe l. E answit tou, ou kapab jwenn ajisteman. Pa egzanp, lè w t ap fè anrejistreman an, te gen dwa gen kèk pati ki gen ti erè ladan yo oubyen yo mal pozisyone. Konsa, ou oblije reyajiste yo, kole sa k pral ansanm jiskaske w fè yon bon tretman vokal. Lè nou pale de tretman an, li pa, nou poko rive nan dènye faz la non. Nou jis pale nan montaj la, ou kole mòso yo ansanm. Epi ankò, nan lòt pati, nan fen montaj la, sa w pral fè, fò w ajiste volim mizik la, oubyen volim bwi a, ou volim son an, avèk nivo ke w bezwen l nan mizik la. Konsa, gen kote mizik la pral monte, gen kote mizik la pral desann, sa nou rele an background nan, fò w kapab fè ajisteman depi nan montaj la. E lòt etap la ki se miksaj. Miksaj la se li menm ki trè, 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 trè konplèks. Paske ou pral analize frekans. Tout lòt pati enpòtan wi, men li menm li baze sou frekans. Fòk ou gen bon zòrèy pou analize frekans la. Pa egzanp, si vwa a merite yon ti high pou ogmante l, si l pou retire yon ti low ladan l, yon ti grav ladan l, si l merite yon ti mid, kòman pou ajiste l nan chak sa. E answit, tretman souf yo. Pa egzanp, si moun nan ap pale, souf li parèt nan vokal la, fò w kapab trete l. E answit, si moun nan te fè yon seri de lapsus, fò w kapab konnen kijan pou korije li a chak repriz yo. Answit, nou di aplikasyon efè yo. Pa egzanp, si nan spot la ou pral mete yon seri de ti efè, eko, reverb, oubyen nou di delay, si w vle fè moun nan pale tankou moun ki pale nan telefòn, sa yo se yon seri de efè ou ka ajoute. Si w vle fè moun nan pale tankou yon vwa wobo nan spot la, si w vle fè fade out, fade in, fade out, fade in, se lè w fè l kòmanse, fade in nan e lè l kòmanse trè ba epi volim nan vin monte, epi fade out la se lè l kòmanse byen fò epi nan fen spot la sitou, ou wè mizik la diminye, diminye jiskaske w pa tande l, sa se fade out. E answit, nan miksaj la, gen sa yo rele konfigirasyon mono. Pa egzanp, si w bezwen son an mono, si w bezwen l stereo, lè l mono a, sa w tande nan zòrèy dwat la, se li ki nan zòrèy goch la. Lè l stereo, ou ka tande yon pati k ap jwe nan zòrèy dwat la epi yon lòt pati ki nan zòrèy goch la. E nou di dènye etap final la, li rele mastering. Sa se finalizasyon. Ankò, sa se yon bagay, yon pwosès ki vrèman, vrèman enpòtan nan finalizasyon an. Pa egzanp, kisa w pral wè ladan l? Jan nou di mastering nan se finalizasyon an, fò w kapab kontwole volim final son an, sètadi pwisans li. Pa egzanp, si son an pral sou yon CD, se p ap menm anplitid l ap genyen ke si l prale sou YouTube, paske selon règ yo, tankou YouTube li menm li gon nivo de desibèl, depi son an twòp li diminye l, fò ou konn sa. Si son lan prale sou Facebook oubyen lòt rezo sosyo yo, fò gon nivo pou mete l. Konsa tou, si l prale sou radyo tradisyonèl yo, gon nivo estanda pou w kapab mete l, menm si l pa jis, men gon entèval ke w ta sipoze mete l. E sa k fè nou di fòk ou kontwole nivo son an. Answit, gen ti retouch oubyen koreksyon final, sa yo se si posib. Si te gon ti koulè k pa t ajoute nan miksaj la, ou menm nan mastering nan, ou sipoze ajoute l. Pa egzanp, si gon ti koulè nan sans oditiv ke w te vle korije, ou kapab korije l, tankou yon frekans ou te bezwen anile nan tout spot la, ou kapab korije l. Men, ann di mastering nan, ou pa ka idantifye, ou pa ka korije tout eleman yo grenn, ou pa ka korije yo grenn pa grenn, se sou tout eleman yo ou ka fè yon ti ajisteman. E dènye etap nan mastering nan, se sa n rele satirasyon konpresyon an, sètadi lè w bouste vwa w, ba l pwisans, e answit ou gon limit ke depi vwa a rive nan yon wotè, konpresyon an pèmèt ou diminye l, epi depi vwa a twò fèb, li konprese l, li fè l monte. Ya, sa se dènye etap la. E m remèsye nou paske nou t ap swiv tutoriel sa ansanm avè n, e n ap raple ke jodi a nou te pale de etap pou reyalizasyon yon spot piblisitè odyo. Nou te di l te divize an 4 etap, konsepsyon, anrejistreman, miksaj, epi mastering. Etap bonis lan, se ou menm ki pral fè l. Kisa l ye? Ou pral di nou ki tutoriel ou ta renmen trè pwochènman. Si w ta renmen n pale de, si w ta renmen nou fè yon modèl konsepsyon de spot pou ou, si w ta renmen konnen ki tip dekipman ke ou bezwen pou w itilize pou fè yon reyalizasyon spot audio, ki lojisyèl ou ta renmen itilize oubyen yon lòt bagay. Kite kòmantè a nan, pa bliye kite enfòmasyon, sa w vle di, apresyasyon nan kòmantè a pou nou, e a la pwochèn.